Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Jezi. Mwen salye prezans Bondye ki nan lavi nou. Mwen salye chacun de nou menm, zanmi YouTube nou yo k ap swiv nou. Nou salye prezans Bondye nan lavi ou. Priyè midi rantre lakay ou. Nou envite w a mete w disponib e dispoze pou kapab ini vwa w ansanm avèk nou pou nou kapab apwoche devan le trône de la grâce. Nou espere Dye nan amou l li te pèmèt chacun de nou menm nou te kapab reveye nan pwofon somèy nou an byen e nou kapab, ebyen, kapab travèse yon trè bòn pati a, ebyen, sou pwoteksyon divin li. Mwen salye w nan non Jezi. Moun YouTube mwen yo, zanmi YouTube mwen yo, Bondye beni w. Bondye vivan m nan beni w abondamman. Alò, n ap salye Pastè Pierre Cléber Larocque, n ap salye Pastè Livano Beauchamp, Pastè Osé Charlestin, Pastè Mario Lemorin. Nou salye nou, pastè nou yo. Nou salye chak moun endistenkteman k ap swiv nou sou YouTube la, Frè Maurice Delay ki toujou ap swiv nou, la sè Sophie, la sè Franklin, alelouya. Nou salye la sè Salomon Jean Yves, la sè Judith Siméon, la sè Maurice, la sè Louis Eliodor. Nou salye la sè Carmen, la sè Gerda, la sè Aline Edouard, la sè Marita Pierre-Louis, frè Elysée, Esaïe, nou salye w, Bondye beni w, Bondye beni w. La famille Baki Beauchamp, la sè Judith Charlestin, Bondye beni w abondamman. Le frè Mario Dumézil, nou salye w, zanmi m, frè m. Bondye beni w abondamman. La famille Dieudonna, bonne année. La sœur Pouchonne, bonne année. Bondye beni w abondamman. La famille Willem Salomon, Bondye vivan m nan beni nou. E chak grenn moun endistenkteman, nou salye w sou YouTube la. Bondye beni w. Bondye gade w. Mwen envite w pou kapab pran Bib ou ansanm avèk mwen, kote nou pral li ansanm pawòl sa yo ke nou jwenn nan Sòm 91. Nou envite w pran Bib ou avèk mwen, nou pral li pou ou. Bondye beni w. Bondye beni w, YouTube mwen. Bondye beni w, zanmi m yo. An nou swiv ansanm avèk mwen e pa kite anyen distrè w, pa kite anyen twouble w. Fè Bondye kado moman an. Gloire à Jésus. Amen. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen, ou se Bondye mwen. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li, anyen pap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè maladi, move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10,000 moun sou bò dwat ou, anyen p ap rive ou. W ap rete konsa, w ap gade, w ap wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Senyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon w. Okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kot kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Vèsè 14, Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l. M ap fè l viv lontan, m ap fè l wè jan m ap delivre l. Pawòl Bondye. Amèn. Leve men w nan mezon kote ke ou ye, lakay ou, nan travay la, nan biznis lan, petèt nan klinik lan, nan lopital la. Leve men w devan le trône de la grâce pou sa Bondye ye nan vi w, alelouya, pou sa Bondye fè nan vi w. Li pran swen w. Li gade w, li kouvri w anba manto de gras li, li pa kite anyen ki mal rive w. Leve men w, balanse l. Nan minit sa a, mwen envite w kite kè w dispoze, kite kè w disponib dans la présence de Dieu. M envite chacun de nous menm k ap swiv mwen sou YouTube la, chita dans la présence de Dieu. Fè Bondye kado moman an, e moman w va pase a, li va yon moman inoubliab. Leve men w devan le trône de la grâce, kriye alelouya. Leve men w devan Bondye, kriye béni soit l'Éternel. A midi sa, balanse men w, balanse men w pou sa Bondye ye nan vi w. A midi sa, m envite w leve men w devan Bondye ki gen tout pouvwa, devan Bondye ki gen tout pwisans, ki gen tout otorite a. Leve men w, kriye béni soit l'Éternel. Balanse men w, kriye béni soit l'Éternel. Leve men w, kriye béni soit l'Éternel. Leve men w, kriye Jezi w vivan. Leve men w, kriye Jezi w vivan. Leve men w, kriye Jezi w fidèl. Balanse men w devan Bondye a midi sa. Pandan ke timoun yo, yo ankò lekòl toujou, leve men w, balanse l. Ebyen pou mari w ki nan lari a, pou madanm ou ki nan lari a, ebyen pou pitit ou ki ale lekòl, pou zanmi w, pou fanmi w, pou legliz ou, pou kouzen, pou kouzin, pou tonton, pou matant. Leve men w pou fanmiy ou, leve men w pou fwaye a, leve men w pou zòn nan, leve men w kriye alelouya, leve men w kriye alelouya, leve men w kriye mèsi Senyè, leve men w kriye mèsi Senyè, leve men w kriye mèsi Senyè. Amèn. Gloire à Jésus. Nou pral apwoche devan le trône de la grâce a midi sa. Reyalize son gras ke le Senyè li menm li fè w. A midi an ou kapab nan prezans li. Paske gen anpil fakilte ki pou ta rann, ebyen nou pa travèse yon trè bòn pati nan jounen an. Men puiske Dye, ebyen il est au contrôle, puiske Dye, ebyen se li menm k ap domine, ebyen nan amou enfini li pèmèt ou travèse yon trè trè bòn pati nan jounen an. Se rezon an mwen envite w a ini vwa w ansanm avèk mwen. Kite kè w rive, kite kè w atache, kite kè w konekte ansanm avèk Lespri de Dye. Kite nanm ou monte devan le trône de la grâce, alelouya. Kite nanm ou monte, ebyen devan le trône de la grâce. Kite nanm ou fè yon sèl avèk Lespri de Dye kounya la e ou kapab, ebyen ofri Bondye yon adorasyon total, yon remèsiman k ap soti, ebyen, nan zantray ou. An nou ini vwa nou ansanm devan le trône de la grâce. Amen. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Amen. Gloire à l'agneau. Alléluia. Amen. Gloire à Jésus. Vive la présence de Dieu. Amen. Vive la présence du Très-Haut. Amen. Vive la présence de Dieu. Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Amen. Il est un nom béni et saint, un nom divin que nul n'implore en vain. En ce nom saint, Amen, gloire à Jésus. Dieu peut nous recevoir. Le nom de Jésus, précieux Jésus. Père de gloire, au nom de Jésus, nou apwoche devan kabarè beni w ki sen. Ou menm ki se le Dieu créateur qui est au-dessus de toutes choses éternellement. Père, a midi sa, nou leve vwa nou pou nou kriye, non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Seyè, nou leve vwa nou a midi sa, Pè, pou nou di w mèsi. Mèsi, Papa responsab mwen an. Mèsi pou lanmou enfini ou nan lavi nou. Mèsi pou rega favorab ou ki pa janm sispann reyone sou vi nou. Mèsi pou pwoteksyon divin ou, o Dye de gras. Kote nan pwofon somèy ke nou te ye, ou te pèmèt nou reveye, Dye damou. Ebyen, gen anpil fakilte. ebyen, ki pou ta rann nou pa t reveye, Seyè. Gen anpil bagay ki te ka koze sa. Men nan gras ou, nan lanmou w, nan bonte w, nan mizèrikòd ou, ou fè nou favè, Seyè. Ou fè nou kapab reveye, alelouya, nan prezans ou, glwa. Alelouya, e se rezon an, Papa, a midi sa, nou mele vwa nou avèk zanj yo, nou mele vwa nou avèk serafen yo, nou mele vwa nou avèk cheriben yo, pou nou kriye, ebyen, Sen, sen, sen est l'Éternel, que toute la terre est pleine de sa gloire. Nou mele vwa nou, Seyè, pou nou kriye, l'agneau est souverain. Ebyen, nou mele vwa nou, ô Dieu d'amour. Ebyen, pou nou kapab di, pa gen tankou Bondye fidèl nou an, paske à lui seul la gloire, à lui seul l'honneur, à lui seul la magnificence. Menm jan otè a ekri kantik sa pou l di, ebyen, qui est digne d'ouvrir le livre, qui est capable de rompre les sceaux, sinon celui qui a été immolé? À lui soit toute la gloire, à celui qui est assis sur le trône soit la louange, l'honneur, la gloire, la force à jamais. Alléluia. Se rezon an, Père d'amour, a midi sa, Seyè, n ap mande w pou resevwa nou, Papa, kòm yon parfum de bonne odeur k ap monte devan trône de grâce ou, ô Dieu d'amour, pou nou remèsye w, pou nou chouchoute w, pou nou salmodye w, pou nou rann aksyon de gras a ou menm, paske, Seyè, nou reyalize, enben, se yon privilèj a midi sa pou nou adore w, se yon favè pou nou, Seyè. A midi sa, o Dye, pou nou kapab adore w, se yon favè pou nou, Papa. Lè nou gade, o Dye fidèl, kote nou te ye, eta ke nou te ye, men gras a lanmou w, ou foure men pran nou nan fatra, ou foure men pran nou nan peche, ou foure men pran nou nan movèz eta ke nou te ye, alelouya. Ou vini ansanm avèk nou e ou mete gras ou nan nou, Seyè, ebyen ki pa t anyen. Ebyen, a midi sa, Seyè, nou di w mèsi. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou lavi etènèl ke ou ban nou an Jezi Kris, paske se gras a sakrifis Kalvè a, ebyen, ki fè nou kapab la jounen jodi a, ki fè nou kapab gen aksè nan prezans ou, ebyen, pou n ap adore w, Bondye fidèl mwen an. Nou beni non w pou sa, Papa. Nou di w mèsi, mèsi anpil, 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 Seyè, mèsi, paske gen de bagay ou fè pou nou, nou pa konnen yo, gen de sèkèy ou kraze pou nou, nou pa konnen yo, gen de defi ou leve pou nou, nou pa konnen yo, gen de konba ou mennen pou nou, nan dòmi kou nan je klè, lajounen kou lannuit, nou pa konnen yo, o Dye fidèl. Gen de bagay, ebyen, ou fè nan lavi nou, Papa, se gade n gade, nou wè nou reveye, se gade n gade, nou wè n soti nan pre, se gade n gade, Seyè, ebyen, nou wè, ebyen, nou la toujou, nou egziste toujou, Seyè. Alelouya. Amèn. Nou di w mèsi pou sa, bon bèje fidèl. Amèn. Nou di w mèsi pou pasyans ou pran ansanm avèk nou. Mèsi pou pasyans ou pran avèk nou. Mèsi pou lanmou sa, Seyè. Yon lanmou ke nou p ap jwenn, ebyen, nan men pèsòn. Amèn. Yon lanmou enkondisyonèl. Alelouya. Nou beni non w pou sa, Bondye fidèl mwen an. Malgre, Bondye damou, dèfwa sa nou fè w ki deranje w, de bagay nou komèt, ebyen, Bondye damou nan ki pa fè w plezi, men gras a lanmou, ou toujou la, ou fè nou gras, ou toujou la, ou padone nou, ou toujou la, ou tounen ansanm avèk nou, Seyè, ou pran pasyans ansanm avèk nou. Mèsi, Papa, pou mizèrikòd ou. Mèsi pou fidelite w nan lavi nou. Mèsi pou fason w renmen nou an, Seyè. Alelouya. Mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi pou tout bagay, Seyè. Wi, ebyen, se sa k fè nou kanpe pou n di, ebyen, ki zwazo, ebyen, ki kapab kanpe nan plas nou a midi sa, toutotan n gen lavi, n ap glorifye non Senyè a. Ebyen, ki bèt ki kapab kanpe nan plas nou, ebyen, a midi sa, ebyen, Pè damou, toutotan nou gen lavi, n ap glorifye non, n ap eleve non, n ap salmodye non, n ap rann aksyon de gras a ou menm, Papa cheri m nan, pou byenfè w yo, pou mizèrikòd ou, ebyen, nan lavi nou, Jezi. Oh! Oh, Seyè, ou fidèl, ou fidèl. Oh, vive la fidélité de Dieu. Vive la fidélité de Dieu. Vive la fidélité de Dieu. Viv lanmou Bondye. Viv lanmou Bondye nan lavi nou. Viv la grâce de Dieu. Ebyen nan nanm nou, nan vi nou, alelouya. Seyè, mèsi anpil. Nou pa gen mo, Bondye damou nan. Nou pa gen mo. Nou pa wè ki mo nou te kapab, Bondye fidèlman, antame nan minit sa, Seyè, pou nou montre gratitid nou anvè ou menm, pou nou montre w kòman ke nou rekonesan, Bondye fidèl mwen an, Papa, anvè ou menm a midi sa. Men tanpri, n ap mande w pou aksepte nou. Men tanpri, n ap mande w pou resevwa remèsiman k ap soti nan fon kè nou, remèsiman k ap soti nan zantray nou a midi sa, Papa. Alelouya. Mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi, mèsi, mèsi pou tout bagay. Mèsi, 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 Seyè. Mèsi pou tout bagay, Jezi. Mèsi, Papa. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi pou pastè Clivano, Jezi, ou toujou ap pran swen. Ou toujou ap gade, Bondye fidèl mwen an. Ou toujou kanpe pou li, Seyè. Ou toujou aji pou li, Bondye fidèl mwen an. Mèsi pou bèje nou yo. Mèsi pou pastè Mario Lemorin. Mèsi, Seyè. Ebyen, pou pastè Rosé Charlestin, oh Dieu, pastè Pierre Cléber Larocque. Seyè, mèsi pou le frè Cétout. Ebyen, Bondye damou m nan, ou toujou la, Bondye damou m nan, pou pran swen li, pou gade li, Papa, ou kouvri li anba manto de gras ou, Seyè. Ou pran swen nou lè nou soti, lè nou rantre, Seyè, ou pran swen nou, Papa. Ou kontwole tout cheve nan tèt nou. Ou pa kite nou terase, ou pa kite ènmi an degòje nou, ou pa kite ènmi an fini avèk nou, ou pa kite ènmi an aneyanti nou, ou pa kite ènmi an aneyanti pitit nou, ou pa kite Bondye fidèl mwen an, ebyen ènmi an fè gòl sou nou, Papa. Nou p ap janm sispann, ebyen leve men nou yo devan w, nou p ap janm sispann leve antèn nou yo devan w, Seyè, pou nou kriye wi, c'est l'Éternel qui est Dieu, paske Papa nou reyalize, ebyen si n ap viv, se pa nou menm k ap viv, men se ou menm k ap viv anndan nou, men se ou menm, Papa, ki toujou kanpe pou nou, men se ou menm, Papa, ki toujou batay pou nou. Seyè, kisa nou kapab ofri ba ou menm a midi sa, Père d'amour, pou tout byenfè w yo, Seyè, nan lavi nou? Père de grâce, pou tout byenfè w yo, Seyè, nan fanmi an, pou tout byenfè w yo, Papa, nan fwaye a, Papa. Non, nou pa kapab rete avèk bouch nou fèmen. Nou pa kapab rete, Seyè, avèk bouch nou fèmen. Ebyen, Papa damou nan, san ke nou pa eksprime, ebyen, gratitid nou anvè ou menm, Père d'amour, paske nou reyalize se sèl ou menm ki ka fè sa, se sèl ou menm, ou menm sèl, Bondye kreyatè nou an, ou menm sèl, Bondye damou nan, ebyen, ki kapab kanpe bò kote nou, ou menm sèl, Bondye damou nan, ki kapab defann kòz nou yo, ou menm sèl, Bondye damou nan, ki kapab pale pou nou, l'Éternel des armées, ou menm sèl, Seyè, ki kapab bay repons pou nou, l'Éternel Dieu trois fois saint, paske gen de obstak nou kanpe, de difikilte ki kanpe devan nou, nou pa konn si pou n fè adwat, nou pa konn si pou n fè agoch, nou pa konn si pou n monte, nou pa konn si pou n desann, men Seyè, ou aji an granmoun, ou aji an otorite, ou aji, ebyen, nan grandè, ou fè sa w vle, ou fè sa w pito, se sèl ou menm, alelouya, ebyen, ki kapab fè sa. Lè ènmi an vle vale nou, lè ènmi an vle angouti nou, lè ènmi an parèt, Bondye fidèl mwen an, l ap rele nou papa. Ebyen, nan peristil la, lè ènmi an parèt, l ap rele nou, l'Éternel des armées. Ebyen, nan vèvè a, lè ènmi an parèt, l ap rele nou, nan mitan kafou yo, lè ènmi an parèt, l ap rele nou nan simetyè yo. Alelouya, ou desann, alelouya, ou desann, alelouya, ou desann. Menm jan w te desann, ebyen, pou Chadrak, Mechak, Abednego, nan la founèz ardan, ebyen, se konsa w te desann, ebyen, se konsa w desann pou nou, l'Éternel des armées. Lè nou gade avèk pawòl pwisan sa yo, ebyen, byeneme sa yo te deklare, yo di, menm si Bondye n ap sèvi a, ebyen, li pa ta vin delivre nou, nou p ap janm adore, ebyen, estati wa a. Ebyen, se konsa, Seyè, ebyen, syèl la te an branl avèk pawòl sa, ebyen, Père d'amour, se rezon an, o Dye fidèl, nou p ap janm sispann leve men nou devan w, paske n santi n kontan, n ap sèvi wa, wa ki gen tout pouvwa, Wa ki gen tout pouvwa, otorite dè zotorite a, sila ki pa pran bal la, sila ki pa pran bal la, sila ki pa pran katouch la, enben sila ki toujou kanpe pou nou an. Amèn. Oh, gade gwosè Bondye m nan non. Oh, gade lajè Bondye m nan non. Oh, Seyè. Oh, Wa dè wa, chèf tout. frè mwen an. Bondye k abite nou an, Bondye k ap viv nan nou an. Mèsi. Mèsi, wi. Mèsi, Papa. Mèsi pou tout bagay. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi pou chak moun, Seyè, endistenkteman. Papa, mèsi, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi triyonfatè m nan, mèsi wa dè wa m nan, mèsi Dye vivan m nan, mèsi Dye trè wo m nan, mèsi anpil, Seyè. Ou mèveye, pa gen tankou w, e p ap janm gen tankou w. Menm si nou ta pase tout lavi nou ap chèche, alelouya, nou p ap janm jwenn yon lòt tankou w. Menm si nou ta pase, ebyen, dèzane ap chèche, alelouya, nou p ap janm jwenn, ebyen, yon lòt tankou w. Paske w se Bondye siprèm nan, nou p ap janm, ebyen, jwenn, ebyen, yon lòt tankou w. Pè damou, a midi sa, nou apwoche nan prezans ou avèk vi espirityèl nou devan w. Letènèl Dye twa fwa sen. Papa, apwoche nou, ebyen, nan prezans ou, ebyen, se pou byen nou. Lè nou apwoche nou nan prezans ou, ou revele nou lè sekrè kache. Lè nou apwoche nou nan prezans ou, Seyè, ebyen, ou montre nou, ebyen, Bondye damou, sou ki direksyon, ebyen, pou nou kapab, ebyen, avanse, sou ki direksyon, ebyen, nou kapab akselere nou, ebyen, Pè fidèl, ebyen, a midi sa, Papa, ebyen, gen de byenneme ki pwostène devan w, ebyen, genyen, Papa, se atè a, wi, yo lage yo, a midi sa, genyen se devan kabann nan, yo flechi jenou yo devan w, genyen, Seyè, se de men yo, wi, yo mete sou tèt yo, ebyen, yo kanpe devan w, genyen, Papa, se sou jenou yo yo ye, men yo sou tèt yo, ebyen, Bondye damou nan, se dlo nan zye yo, ebyen, k ap eksprime yo, se dlo nan zye yo, ebyen, k ap pale pou yo, nan minit sa, Seyè, Papa, nou apwoche avèk vi espirityèl nou, Pè de gras, menm jan David kanpe nan Sòm 51, le vèsè 15, pou l di, Oh Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit, ebyen, byen dispoze, paske ofrann ki fè w plezi, Seyè, se lè yon moun soumèt tèt li devan w, se lè yon moun, ebyen, rekonèt tò l. Ebyen, a midi sa, Seyè, gen anpil moun k ap rekonèt yo devan w. A midi sa, Seyè, gen anpil moun k ap konfese devan w. A midi sa, Seyè, gen anpil moun, Papa, ki regrèt de fason yo te reyaji, de fason ke yo te pale, de fason, Bondye fidèl mwen an, ebyen, yo te deranje, ebyen, kè yon moun, kè yon zanmi, kè manman, kè papa, kè sè, kè frè, ebyen, Bondye damou m nan, a midi sa, Bondye damou m nan, ebyen, gen ki desann yo devan w, ebyen, yo rekonèt yo pa t dwe pale avèk mari a konsa, yo pa t dwe pale avèk madanm nan konsa, yo pa t dwe pale ansanm avèk timoun yo konsa, yo pa t dwe pale ansanm avèk vwazinay yo konsa. Ebyen, Seyè, a midi sa, o Dye fidèl, nou desann nou devan w. Papa cheri m nan, n ap mande w pou lave nou, n ap mande w pou netwaye nou, n ap mande w pou retire, Papa, tout tach, ebyen, ki nan nanm nou, paske Bondye fidèl mwen an, se sèl ou menm ki kapab restore nou, se sèl ou menm, Bondye damou m nan, ki kapab lave nou, se sèl ou menm, Letènèl dèzame, ebyen, ki kapab, ebyen, retire nou nan move pa, nan move pant, nan move chemen yo, o Dye fidèl, a midi sa, Seyè, m ap mande w, o Dye damou m nan, pou w kapab restore nanm nou, a midi sa, Seyè, m ap mande w, o Dye fidèl mwen an, ou kapab reveye nanm nou nan pwofon somèy, enben, espirityèl ke li ye a, Papa, dèfwa, o Dye damou, nou lese anpòte, dèfwa, Seyè, enben, dezi charnèl yo, enben, Bondye damou, yo pi fò, enben, Bondye damou nan, ke lespri pa w, a midi sa, Seyè, nou desann nou devan w, Papa, retire nou nan move chemen yo, a midi sa, Seyè, nou vle, Bondye damou nan, enben, se lespri w ki pou mennen nou, nou vle w kondwi nou, nou vle w dirije nou, Papa, nou vle, Seyè, enben, se ou menm ki pou oryante nou. Letènèl dèzame, nou vle se ou menm, Papa cheri m nan, enben, ki pou kenbe men nou, pou nou kapab avanse, enben, vè lavan, pou nou kapab, enben, Bondye fidèl mwen an, fè sa ke ou mande ou fè, enben, sa ke ou mande nou, Papa, enben, pou nou fè, paske nou vle, Bondye damou m nan, se santiman pa w, pou n ap degaje, enben, Bondye fidèl mwen nan vi nou, nan nanm nou, di apot Pòl, ayez-vous, enben, Bondye fidèl mwen, les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Pè. Alelouya. Alelouya. Gloire à Jésus. Amen. Gloire à l'agneau. Vive la grâce de Dieu. Amen. Vive la grâce de Dieu. Gloire à Jésus. Amen. Vive. Vive la grâce de Dieu. Vive la grâce de Dieu. Amen. Papa, a midi sa, Seyè. A midi sa, Bondye. A midi sa, Seyè, fè yon travay toutafè espesyal nan lavi nou. A midi sa, Seyè, nou vle kontwole pa Lespri, anime de ta flamme et de ta parole pénétrée. Seyè, a midi sa, nou vle kontwole pa ton esprit. Zanmi YouTube nou yo vle kontwole pa ton esprit. Sè Maurice de Lè, Sè Judith Siméon, ebyen, la famille Roger, ebyen, Bondye fidèl mwen, Benjamin, ebyen, la famille, ebyen, Raymond Benjamin, Seyè, yo vle kontwole pa ton esprit, Seyè. A midi sa, Papa, a midi sa, m ap mande w, Pè fidèl, ou kapab debarase nanm nou, debarase lespri nou, Seyè, avèk tout sòt de viris ke ènmi an te enjekte nan nou menm, ke ènmi an depoze nan nanm nou, ki rann nanm nou, Bondye fidèl, m ap dekwa. Pè damou, nou vle, Seyè, ebyen, Bondye damou nan, dirije pa ton esprit. Nou vle atire, Seyè, pa ton esprit, a midi sa, Bondye. Nou vle se ou menm ki pou kenbe men nou. Seyè, nou vle se ou ki kenbe men nou, Papa. Seyè, nou vle, ebyen, Bondye damou nan, kenbe men nou non, Seyè. Kenbe men nou non, Bondye. Kenbe men nou non, Seyè. Kenbe men nou non. Paske gen de dezi charnèl ki nan vi nou. Se sèl ou menm, wi, Seyè, ki kapab retire l. Papa, ouvri lespri nou, Seyè. Fè nou, Bondye damou, konsyan lè nou nan prezans ou. Fè nou konsyan lè nou fè de bagay ki pa nan volonte ou, Papa. Papa, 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 silvouplè, antre nan vi nou. Antre nan vi nou. Retire tout sa k pa bon nan vi nou. Retire tout sa k pa bon nan vi nou. Retire tout sa k pa bon nan vi nou. Tout sa ki pa bon ke ènmi an mete nan vi nou. Tout sa ki pa bon ki nan vi nou, ki ouvri pòt ki rann ènmi an rantre. Li fè dega nan vi nou. Ènmi an rantre, li rann nou ògeye. Ènmi an rantre, li rann nou, Bondye fidèl mwen an, li rann nou ebyen, nou pa kapab, ebyen, reziste, Seyè. Ebyen, lè fòs fè nan, ebyen, Bondye damou, lè fòs tenèb yo kanpe devan nou, Papa, lè peche kanpe devan nou, Seyè. Defwa, ènmi an depoze nan nou menm, ebyen, rankin, ènmi an depoze nan nou menm, Bondye fidèl mwen an, pa renmen moun, ènmi an depoze nan nou menm, Letènèl dèzame, tout move pyès, Papa, tout move bagay, ebyen, Bondye fidèl mwen an, li mete nan nou menm, ki pou detwi nanm nou, Seyè, ki rann nou dezobeyisan, Papa. A midi sa, silvouplè, Seyè, pwojte rega favorab ou, Seyè, sou lavi nou. N ap mande w pou restore nanm nou, Papa. N ap mande w, Seyè, pou konble vid nou, paske se sèl ou menm ki kapab satisfè nanm nou, Seyè. A midi sa, Bondye damou nan, a midi sa, gen moun, a midi sa k ap rele nan pye w pou yon bagay yo te komèt, Seyè. Mari yo pa okouran, madanm yo pa okouran, pitit yo pa okouran, fanmi yo pa okouran, Seyè. Gen moun, Seyè, Bondye fidèl mwen an, ki pa ka kontwole kò yo, yo pa ka kontwole bouch yo. Bouch yo, yo di nenpòt ki pawòl ansanm avèk li. Seyè, yo pa ka kontwole bouch yo. Gen moun, Seyè, yo pa ka kontwole men yo, Papa. Gen moun ki pa ka kontwole je yo. Tout sa yo wè, se pou yo kapab pale. Gen moun ki pa ka kontwole zòrèy yo. Tout sa yo tande, se pou yo kapab di l, Seyè. Gen moun ki pa kapab metrize vi yo. Yo pa ka metrize yo, Seyè. M ap mande w pou fèmen pòt sa yo ke ènmi an ouvè sou lavi yo, ki rann, Bondye fidèl mwen an, yo pa kapab mennen yon vi entim ansanm avèk ou, Pè de gras. Papa, men nou wi, Seyè, sou lotèl la. Men nou wi, Papa. Men nou wi, Seyè. Retire nan vi nou tout espri jalouzi. Retire nan vi nou tout espri ipokrizi. Retire nan vi nou tout espri mansonj, Papa. Debarase vi nou avèk espri mansonj, Papa. Dèfwa, Bondye, la pou espri mansonj lan chita nan vi nou, li chita nan nanm nou, Papa. Lè n ap di bagay yo, nou p ap di yo jan yo ye a non, men fòk nou mete sèl ak piman ladan l pou nou fè moun kwè nan nou. Dèfwa, Seyè, jan bagay la pase a, nou pa gen lekouraj pou n esplike l konsa. Nou pa gen lekouraj pou n di verite a jan l ye a. Nou oblije ap ajoute ladan l. Seyè, travèse nanm nou non. Paske pawòl ou di, alelouya, si le Christ vous affranchit, vous serez réellement libres. A midi sa gen moun ki bezwen libere. Gen nanm ki bezwen libere. Gen nanm ki bezwen libere. Avèk espri mansonj. Gen nanm ki bezwen libere. Avèk espri ipokrizi. Gen nanm ki bezwen libere. Avèk ògèy ki anvayi yo. Gen nanm ki bezwen libere. Avèk espri dezobeyisans ki chita nan vi yo. Gen nanm ki bezwen libere, Seyè. Gen nanm ki bezwen libere avèk espri adiltè ki chita nan vi yo. Gen nanm ki bezwen libere avèk espri fònikasyon, ebyen, ki abite yo, Seyè. Gen nanm ki bezwen libere, Papa. Gen nanm ki bezwen libere a midi sa, Seyè. Gen nanm ki bezwen libere avèk espri tripotay ki chita nan nanm yo, ki chita nan vi yo, Papa. Gen moun ki bezwen libere. Gen nanm ki bezwen soti anba anpriz ènmi an, Seyè. Gen nanm ki bezwen libere anba anpriz ènmi an, Letènèl dèzame. Papa, alelouya, amèn. Gen nanm ki bezwen libere a midi sa. Gen nanm jèn fi ki bezwen libere. Gen nanm jèn gason ki bezwen libere. Gen nanm mesye madan marye ki bezwen, ebyen, libere, Seyè, a midi sa. Gen nanm ki bezwen, ebyen, libere a midi sa, paske se sa w di, si le Christ vous affranchit, vous serez réellement libres. Ebyen, Papa, dèfwa, Letènèl dèzame, dezi charnalite yo, dezi charnèl yo abite nou, Papa. E se sa k fè ou pral pale ansanm avèk nou, ou pral defini nan Galat chapit 5 lan, vèsè 17 la, kote l ap defini, ebyen, Bondye damou, les désirs charnels. Men sa dezi charnèl la pote. Li pote jalouzi, li pote ipokrizi, li pote lahèn, li pote youn pa vle wè lòt, li pote ti pil gwo pil, li pote renmen lajan. Amèn. Li pote, li pote, li pote, li pote malpwòprete nan vi nou, li pote salte nan vi nou, li pote lagoumandiz anndan nou, li pote tout vye bagay nan vi nou, li pote kerèl nan lavi nou, Seyè. Papa, silvouplè, fè yon travay toutafè espesyal nan lavi nou. Nou pote nou nan klinik lakay ou, nou rantre nan ijans lakay ou, paske se sèl ou menm, Bondye fidèl mwen an, ki kapab libere nou. Enben, Bondye damou nan de tout fòs ènmi an. Dèfwa ènmi an itilize zam sa yo, Bondye, enben pou l kapab kenbe nou, pou l rann nou distrè, pou l rann nou, Bondye damou nan, twouble. Enben, Papa cheri m nan, pou l fè nou pa gen tan pou nou lapriyè, paske ènmi an pa renmen, Bondye fidèl mwen an, lè nou nan prezans ou, ledyab pa dakò, lè nou chita nan pye w, Bondye fidèl mwen, lè n ap chèche fas ou, Papa. Men Seyè, a midi sa, mezanmi YouTube nou yo, k ap enplore devan fas beni w, Seyè, ki bezwen w nan lòt dimansyon, ki bezwen w nan lòt nivo, Papa. Nou vle w e n ap jemi pou prezans ou a midi sa. N ap rele nan pye w pou gras ou, n ap rele nan pye w pou favè w a midi sa, Seyè. Tanpri, Papa, fè nou grandi lakay ou. Fè nou grandi o pwen de vi espirityèl. Fè nou grandi, Seyè. Fè nou grandi, Papa. Fè nou grandi, Letènèl dèzame. Pran kontwòl anndan nou, Seyè. Pran kontwòl sa k ap soti nan bouch nou. Pran kontwòl panse nou yo. Dèfwa n ap panse anpil bagay ki pa fè w plezi. Dèfwa n ap panse anpil bagay ki sal. Gen dè imajinasyon, ebyen, ki nan nou menm, ebyen, ki pa fè w plezi, Seyè. Si w t ap gade sou eta nou, Papa, ou pa t ap ban n aksè, non, Papa, pou n ta nan prezans ou. Si w t ap gade sou sa nou fè ki mal, Letènèl dèzame, ou t ap efase nou sou latè deja. Men piske gras ou se pou granmesi, piske w pa t vini pou kondane nou, Papa, ou pran pasyans ansanm avè nou, Seyè. Si w t ap gade sou sa nou fè, si w t ap gade sou pawòl k ap soti nan bouch nou, pou kote ou foure men pran nou, pou kote ou mete nou, Seyè, pou se nou menm k ap fè w sa toujou. Se nou menm k ap reyaji konsa toujou, Seyè. Nou menm wi k ap reyaji konsa toujou, Seyè, pou kote w soti avè nou nan lemonn, pou kote w soti avè nou, Papa, ou foure men pran, ou pran nou, Papa, nan move vi, nan vis nou t ap mennen lè nou te nan lemonn, nan vis nou t ap mennen, nan malpwòpte, nan salte ke nou t ap mennen, Seyè, nan de twa kat mari nou t ap mennen, de twa kat menaj ke nou t ap renmen. Ebyen, Bondye fidèl, nan mansonj ou pran nou, nan imoralite ke ou pran nou, nan malpwòpte, nan dezi, vye dezi, ebyen, lachè ke ou pran nou, Seyè, pou jounen jodi a, se nou menm ki kontinye ap remèt ou sa, Seyè. Oh, Papa, se pa mwen menm ki pou ap remèt ou sa. Se pa Sè Moris ki pou ap remèt ou sa. Papa, se pa Frè Dumézil ki pou ap remèt ou sa. Seyè, se pa legliz la ki pou ap remèt ou sa. Se pa nou menm non, Seyè, ki pou ta ap remèt ou sa. Papa, fè nou gras non, silvouplè, a midi sa. Lave nou. Seyè, lave nou. Ou soti lwen avè nou. Seyè, ou soti lwen avè nou vre. Ou soti lwen avè nou, ou envesti nan nou. Papa, Papa, fè karaktè nou non. Fè karaktè nou non, Seyè. Papa, fè karaktè nou non, Bondye. Papa, fè karaktè nou, Papa. Aprann nou a fèmen pye nou non pou nou fè levanjil. Seyè, fè n fè levanjil non. Seyè, fè frè Jonathan Wagnac fè levanjil non. Fè frè Morose fè levanjil non, Papa. Fè frè Roudy, frè David Marty fè l fè levanjil non, Seyè. Fè nou fè levanjil non, la sè Célibis, la sè Claudine. Fè n fè levanjil non, la sè Ashley, oh Dieu fidèle. La sè Chilòm. Seyè, la sè Dominique Chamblin. Seyè, fè n fè levanjil non, mon Dieu. Menm lè lachè pa ta vle, men fè n fè levanjil. Fè n mache nan ladwati non, Seyè. Fè nou sensè avè w. Fè nou serye avè w. Fè nou fidèl avè w. Fè nou mennen yon vi serye, yon vi sensè ansanm avèk ou, Seyè. O Bondye, repare erè nou yo non. Repare fot nou yo pou nou non, Seyè, a midi sa. Tounen avèk nou non, Seyè. Tounen avèk nou non, Letènèl dèzame. Tounen avèk nou. Retire nou nan refwadisman sa ke nou ye a. Soufle sou lavi nou, Pè. A midi sa, Papa, kenbe men nou. Fè nou avanse, Seyè, plis ke davantaj. Jezi, n bezwen. Papa, nou bezwen w a midi sa. Nou reklame prezans ou sou lavi nou. Nou reklame favè w sou lavi nou, Seyè. A midi sa. Silvouplè, Seyè, nou rekonèt nou koupab. Silvouplè, Seyè, nou rekonèt nou mal reyaji. Silvouplè, Seyè, nou rekonèt nou mal pale. Silvouplè, Seyè, m ap mande w kapab kenbe men nou. Kenbe men nou. Retire nou, Pè, sou anpriz ènmi an. Sou anpriz ènmi an. Dèfwa ènmi an kanpe tankou yon gwo wòch. Ènmi an kanpe tankou yon gwo pye mabou. Ènmi an kanpe, enben, Bondye fidèl mwen an, sou wout nou. Li pa vle n avanse. Li pa vle n travèse. Li pa vle nou sèvi w. Li pa vle nou konprann ou. Li pa vle nou obeyisan. Men Seyè, a midi sa, ou menm ki konn mete moun deyò, mete n deyò. A midi sa, Seyè, ou menm ki konn libere, libere nanm nou. A midi sa, Seyè, kondui nou. A midi sa, Yahweh, foure men pran nou non, Seyè. Nou gen lontan n ap goumen ak peche sa. Nou gen lontan n ap batay ak peche sa. Nou gen lontan, Bondye fidèl mwen, n ap reziste avèk peche sa ki kanpe devan nou an, avèk Bondye damou. Ebyen, fason n ap viv la, ebyen, ki kanpe devan nou an. Men Seyè, a midi sa, souple, mete nanm nou deyò, mete nanm nou deyò ladan l. Seyè, silvouplè, Père de grâce. Alelouya. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Seyè. Mèsi pou favè. Gloire à Jésus. A midi sa, leve men w. Zanmi YouTube nou yo, leve men w. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w a midi a. Leve men w, leve men w. Ou menm ki vle Bondye soti avè w. Ou menm ki vle Bondye libere w. Ou menm ki vle sèvi Bondye nan lòt dimansyon. Ou menm ki vle sèvi Bondye nan tout entegralite l. Leve men w devan Bondye. Ou menm ki santi w pa gen fòs. Ou menm ki santi w twouble. Ou menm ki santi w toumante. fatige, ou menm ki santi w fatige, leve men w devan Bondye. Leve men w devan Bondye. Mande l gras a midi sa. Leve men w pou timoun yo. Leve men w pou fwaye a. Leve men w pou biznis lan. Leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, leve men w, leve men w. Kote w ye a, balanse men w devan Bondye. Kote w ye a, nan travay ou ye a, balanse men w, alelouya. Nan klinik lan w ye a, leve men w, balanse l, alelouya. Leve men w devan Bondye. Mande l gras, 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 mande l pou l lave w, mande l pou l soti avè w, mande l pou l restore w, mande l pou l rejenere w. A midi sa. Gloire à Jésus, alléluia. Gloire à l'agneau. Amen. Oh, alléluia. Merci Seigneur, alléluia. Leve men w a midi sa. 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 Pran otorite w. Enben, sou peche sa k kanpe devan w lan. Pran otorite w. Si w pa ka sèvi Bondye sa ki kanpe devan w lan. Leve men w, kriye alelouya. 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 Leve men w, kriye libète pou nanm mwen. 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 Libète pou nanm mwen. Leve men w, kriye syèl pou nanm mwen. Leve men w, kriye syèl pou nanm mwen. Leve men w, kriye syèl, syèl pou nanm mwen. Leve men w, kriye syèl pou nanm mwen. Oh, gloire à Jésus, amen. Gloire à l'agneau, alléluia, amen. Oh, vive la gloire, vive la puissance, amen. Vive la présence de Dieu, alléluia, amen. Vive la grâce de Dieu, alléluia, amen. Gloire à Jésus, amen. Amen. Leve men w devan le trône de la grâce a midi sa. Ou menm zanmi entènòt nou yo. Leve men w, kite Bondye soti avè w. Kite Bondye travèse avè w. Paske nan leve men, chenn pete. Nan leve men, kòd kase. A midi sa, o non puissant de Jésus de Nazareth, mwen deklare a midi sa, se pou nanm libere, se pou lespri libere a midi sa. Dans le nom puissant de Jésus de Nazareth, mwen deklare sou lavi w yon nouvèl dimansyon, yon nouvèl gras sou lavi w. Au nom puissant de Jésus, mwen deklare sou lavi w, kèlkeswa fòs enfènal, ebyen ki kenbe vi w, ki enpeche w avanse nan Bondye, ki enpeche w grandi nan Bondye. Dans le nom puissant de Jésus de Nazareth, nou deklare fòs ènmi sa kite w. Au nom puissant de Jésus, nou deklare fòs demonyak la yo kite w. Nou deklare dans le nom de Jésus de Nazareth, espri dekourajman sa ki chita nan vi w, ki chita nan nanm ou, ki rann ou pa ka priye, ki rann ou pa ka adore, dans le nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus, mwen deklare a midi sa ke w resevwa libète ki soti nan Bondye. Amèn. A midi sa, m deklare libète. Libète pou sèvi Bondye. Libète pou grandi nan Bondye. Libète pou grandi nan Bondye. A midi sa, dans le nom de Jésus de Nazareth. Père, au nom de Jésus, nou apwoche devan kabare beni w avèk des bien-aimés, sè, frè nou yo, ebyen, k ap travèse des moments difficiles, des moments ténébreux, des moments, Seyè, ki mete dlo nan zye yo. Pè, a midi sa, Seyè, gen moun, Letènèl Dye twa fwa sen, ebyen, gon ènmi ki kanpe devan. Ènmi sa, se pa kounye a l la, se pa kounye a ènmi ap pèsekite l, se pa kounye a ènmi ap twouble lapè l, se pa kounye a ènmi an kanpe nan fwaye a, li chire fwaye a, li divize fwaye a, li fè madanm nan, ebyen, pa ka obeyisant, li fè mari a, ebyen, pa renmen madanm nan jan l te renmen l ankò a. Ebyen, ènmi an kanpe, lejyon an kanpe, advèsè a kanpe, Seyè, li rantre, ebyen, li mete divizyon nan fwaye, li mete divizyon nan travay, ènmi an rantre, li simen latwoublay. Ebyen, Seyè, a midi sa, ou menm ki konn kontwole, ou menm ki konn bay lapè, a midi sa, dans le nom de Jésus de Nazareth, nou rantre nan travay yo, a midi sa, nou rantre nan fwaye yo, a midi sa, nou rantre nan lekòl yo, a midi sa, dèfwa timoun nan konn chita lekòl la, li pa ka aprann, pandan l chita lekòl la, dòmi nan je l, pandan l chita lekòl la, li gon twoub mantal, pandan l chita lekòl la, se gade l gade, ebyen li pa ka wè sa pwofesè l ap ekri sou tablo a, pandan timoun nan chita lekòl la, ebyen se gade l gade, li pa ka kenbe leson, ebyen li pa ka etidye, li pa ka konprann matyè yo. Seyè, a midi sa, nou envoke non, ebyen pou timoun yo ki chita kounya la, ebyen sou ban lekòl yo, nou envite w le roi de gloire, nou envite espri pi fò a, nou envite espri Yahweh, nou envite anj de gè, nou envite anj de pwotektè, alelouya, antre Seyè nan lekòl yo, antre papa nan sal yo, nan sal de klas yo Seyè, antre nan premye ane, antre nan dezyèm ane, antre nan twazyèm ane, antre nan katriyèm ane, antre nan senkyèm ane, antre nan sizyèm ane, antre nan setyèm ane, antre nan klas uityèm ane yo, Seyè, antre nan NS 1, antre nan NS 2, antre nan NS 3, antre nan NS 4, papa, gen elèv ki bezwen w nan minit sa papa, gen elèv ki bezwen w, gen elèv ki bezwen w nan minit sa papa, kote gen espri lage, enben pou rann timoun yo pa ka etidye, gen espri lage, enben pou l simen tèt fè mal, pou rann timoun yo pa ka sipòte, enben Bondye damou m nan, gen espri lage, enben pou rann timoun yo ap tonbe nan sal de klas yo, enben kounya la, alelouya, nou rantre nan sal de klas yo, nou rantre nan lekòl yo, nou rantre, nou minote baka, nou anchene baka, nou mete tout demon anba kòd, a midi sa, nou mete yo anba kòd, nou mete yo anba chèn, alelouya, nou menote yo, nou menote yo, tout espri k ap vagabonde, tout espri ki gen misyon nan men. Enben, pou twouble etidyan yo, tout espri gen misyon nan men, pou twouble pwofesè yo, tout espri gen misyon nan men, pou twouble elèv yo. Alelouya! Glwa Shabbat. Irabaka sutaba. Doroboko tabayaka. Isabaya. Sutaba. Ye. Munana mama. Ketabayaka barobo sute. Izamayaka tabayaka sue. Robokoto, robo sutabaya. Rebeke yasabayaka su. Oh, alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Gloire à Jésus. Père, a midi sa, antre nan travay yo. Gen anplwaye bezwen. A midi sa, Seyè, gen anplwaye ki bezwen. Papa, a midi sa, gen anplwaye bezwen. A midi sa, Seyè, gen anplwaye ki bezwen w, Pè. Amen. A midi sa, Seyè, gen anplwaye ki bezwen w. Gen anplwaye, Seyè, k ap travèse de moman difisil. Pandan yo nan travay la, yo pa gen lapè yo. Yo pa ka viv. Gon ènmi k kanpe devan yo. Papa, gon ènmi k kanpe devan yo, k ap pèsekite yo, k ap twouble yo, k ap takinen yo. Seyè, rantre. Antre nan enstitisyon yo kounye a la, Pè fidèl. Ke chak anplwaye, ebyen, kapab resevwa libète yo. Ke chak anplwaye kapab resevwa lapè yo. Gen anplwaye ki toumante, Seyè, nan enstitisyon kote y ap travay la, malgre tout sa y ap fè, ebyen, Pè damou, y ap travay byen. Men, Seyè, yo gen dè advèsè ki kanpe, ki enpeche yo viv. Gen dè advèsè ki kanpe, k ap twouble lespri yo, k ap twouble kè yo. Seyè, genyen pandan ke yo nan travay la, Papa, y ap envoke non w, y ap lapriyè. Papa, genyen, Seyè, pandan yo nan travay la, Papa, pandan ke y ap travay, pandansetan, ebyen papye, ebyen lèt revokasyon yo gentan siyen. Papa, a midi sa, m pa konn ki anplwaye, kiyès li ye, kiyès k ap swiv mwen sou YouTube la. M pa konnen kiyès anplwaye nan enstitisyon l ap travay kounya la. Ebyen lèt revokasyon l gentan ap, ebyen Bondye fidèl mwen an, gentan chita la ap tann li. Alelouya. M antre anndan enstitisyon sa. Mwen deklare lèt revokasyon sa p ap soti. O non pwisan de Jezi de Nazarèt. Mwen bloke lèt revokasyon sa. O non pwisan de Jezi de Nazarèt. Mwen deklare, mwen chire lèt revokasyon sa. Alelouya, amèn. Glwa a Jezi. M envite w, Pè, rive kote n pa ka rive yo kounya la, o Dye damou. Antre nan enstitisyon yo kounya la. Alelouya, amèn. Antre, Seyè, nan fwaye yo kounya la. Dèzespri ki chita, Amèn. Glwa a Jezi. Bondye n ap envoke nan pye l la. Li pa chanje. Li toujou gen menm pwisans. Seyè, a midi sa, silvouplè, tande kri pitit ou yo. Gen moun ki bezwen w, Seyè, a midi sa, ki malad. Gen moun ki toumante a midi sa. Gen moun ki twouble a midi sa. Gen moun, Seyè, se yon pawòl, wi, yon moun te di, ki toumante lespri l konplètman. Seyè, gen moun a midi sa, se yon pawòl, wi, yon moun te di l. Gade, ki dekonekte l nan prezans ou. Seyè, a midi sa, gen moun, Seyè, ki an touman. Se yon pawòl, wi, Seyè, li resevwa. Pawòl la kraze kouraj li. Pawòl la twouble nanm li. Seyè, kè l toumante. A midi sa, m envite w, le roi de gloire, le grand consolateur, Pè responsab. Bondye ki konn touche kè a. Bondye ki konnen tout patikilarite ki nan kò nou. Bondye ki konnen ak kisa nou fòme, ak kisa nou fèt la. Paske se ou menm ki di, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance, Seyè. Se ou menm ki fè zye nou. Se ou menm ki fè kò nou. Se ou menm ki mete sèvo nan nou. Se ou menm ki ban n zòrèy. Se ou menm ki ban nou nen pou n respire. Se ou menm, Seyè, ki ban n bouch pou n pale, pou n manje. Se ou menm ki ban n estoma. Se ou menm ki ban nou kè. Amasota. Ikabasota. Ousamaya ikata. Plokonea. Iseya shabae. Usoyoko. Iyama. Bouyasalele ya isutu. Ikabarabaka esota ba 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 ba. Seyè, se ou k fè ren. Seyè, se ou k fè trip. Se ou k fè bra. Chemekete. Se ou k fè estoma. Se ou k fè do. Amaka, iketa. Se ou k fè jenou. Se ou k fè pye. Yaka. Ou mete tout nan plas yo. Pa gen youn nan sa yo ki fèt, Papa, ki mal fèt. Seyè, a midi sa, Papa, des bien-aimés, des sèvant ki malad, k ap swiv nou sou YouTube la, e genyen k ap tande nou. M antre avèk yo kounye a nan sal ijans ou a. Mwen depoze yo nan klinik ou a, Seyè. Gen moun ki bezwen lòt kè, chanje kè yo a midi sa. Genyen, Seyè, se nan zye, Papa. Ou menm ki konn fè operasyon san kouto, opere yo kounye a. Amèn. Seyè. Opere yo. Genyen se nan zòrèy yo malad. Papa. Genyen se nan tèt yo malad. Lespri yo toumante, tèt yo, yo pa ka sipòte. Touche kounye a, Seyè. Amèn. M envite doktè syèl la desann. Enfimyè yo desann. Enfimyè selès yo desann a midi sa. Opere, opere. Sila yo ki fè fibwòm. Sila yo ki fè kis. Sila yo ki gen pyè nan ren. Sila yo ki malad nan ren. Sila yo ki gen enfeksyon. Sila yo ki fè kansè. Kansè nan kòl matris. Kansè nan tete. Kansè nan estoma. Kansè nan tèt. Yamaka. Yasatabayaka. Oroboku ezaka. Yabasamayaka tabayaka boso. Inorobo yaka yaka. Oh, alelouya, samayaka. A midi sa, Seyè. Opere. Seyè, opere. Opere a midi sa. Opere a midi sa, Sentespri. Opere, opere, opere. Dye, opere. Papa, opere. Opere, Seyè. Gen moun a midi sa. Se gade yo gade yo avèk yon men. Yo pa ka fè anyen avè l. Yo touche, Seyè, tout afè espesyal. Genyen, Seyè, avèk pye yo, se gade yo gade, yo wè pye a anfle. Yo pa frape pye a, yo pa fè anyen avèk pye a, yo pa ka mache. Alelouya. A midi sa mwen deklare, sila yo ki malad nan pye, leve kanpe, mache. Dans le nom puissant de Jésus de Nazareth. Seyè, a midi sa, Papa, gen moun, a midi sa, li la, li pa la. Li gon espri egareman. Y ap pale avè l, li pa tande, li pa konprann anyen. Seyè, se ou ki fè yo. Se ou ki fè nou, e nou fèt avèk imaj ou. Kounye a la, Seyè, nou deklare fòs kont tout fòs a midi sa. Mwen deklare fòs kont tout fòs. O non pwisan de Jezi, mwen deklare fòs kont tout fòs a midi sa. O non pwisan de Jezi de Nazarèt. Piske Jezi di nan pawòl li, tout sa mare nan syèl la, li mare sou tè a. E tout sa m demare nan syèl la, li demare sou latè. A midi sa, jodi a, ki se 23 oktòb, mèkredi 23 oktòb 2024, mwen deklare a midi sa, mwen bloke sistèm satanik lan. Mwen bloke e m deklare atmosfè satanik lan. Amèn. Glwa a Jezi. Anpwazone kounye a la. M anpwazone atmosfè la. M anpwazone atmosfè satanik lan kounye a la. A midi sa m deklare, okenn demon pa ka respire nan atmosfè la. Okenn baka pa ka respire nan atmosfè la. Mwen deklare atmosfè satanik lan. Mwen deklare lè la, li polye, l anpwazone. L anpwazone. Okenn demon, okenn baka, okenn lejyon, okenn espri, ni nan monn vizib, ni nan monn envizib, ni nan monn dèzespri, glwa a Jezi, yo pa ka respire nan atmosfè la. O non de Jezi de Nazarèt, mwen bloke tout espedisyon k ap fèt jodi a, jodi mèkredi 23 oktòb 2024 la, kèlkeswa espedisyon k ap fèt, alelouya, pou frape kèlkeswa moun, amèn, o non pwisan de Jezi, kèlkeswa espedisyon k ap fèt nan lè sa, pou twouble lapè moun, pou fè moun fou, kouri pran lari, anraje, bloke. Kèlkeswa espedisyon k ap fèt, kèlkeswa demon k ap lage nan lè sa, bloke pasaj la. Mwen bloke e m fèmen pòt la. M deklare pa gen pasaj a midi sa. Mwen bloke sistèm nan. O non pwisan de Jezi de Nazarèt. Mwen deklare kèlkeswa espedisyon k ap fèt nan lè sa, pou kraze fwaye, mwen bloke. Kèlkeswa espedisyon k ap fèt nan lè sa, amèn, pou detounen yon timoun ki nan zantray manman, pou rann manman avòte, oubyen pou l fè, pou l gen yon pèt de san sou li, pou l nan moman, gade, pou l nan moman pèdans li, mwen bloke l. Mwen bloke l. Nan zantray manman, mwen bloke. O non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Kèlkeswa espri y ap lage kounye a la pou pwopaje maladi, maladi fòse, maladi sik, maladi tansyon, maladi opresyon, maladi anemi falsifòm, o non de Jezi m bloke. M bloke maladi sa yo. M bloke l sou lavi byeneme yo. M bloke l sou lavi chak grenn moun endistenkteman. M bloke l sou lavi pitit ou. M bloke l sou lavi mari w. Mwen bloke l sou fwaye a. Mwen bloke l sou legliz ou. Dans le nom puissant de Jésus de Nazareth. Alelouya. Kèlkeswa espedisyon k ap fèt, ebyen pou machin kapote, pou moto kapote. Alelouya. Mwen bloke aksidan sa yo, o non pwisan de Jezi de Nazarèt, mwen kòmande espri lenglensou, mwen kòmande espri kriminèl, espri 7 kout kouto, mwen deklare yo anba kòd kounye a la, mwen menote espri sa yo ki responsab pou fè aksidan, o non pwisan de Jezi, mwen mete yo anba kòd, alelouya, mwen deklare se pou jwi la gras de Dye. Mwen deklare se pou viv sante nan Bondye. Alelouya. Mwen. Mwen deklare kounye a la, se pou pitit ou reyisi. Mwen deklare a midi sa, o non pwisan de Jezi, reyisit sou lavi. Reyisit sou lavi fanmi an. Mwen deklare, kèlkeswa dega ènmi an te pwodui nan fwaye a, ènmi an te pwodui nan lavi pitit ou, kèlkeswa dega ènmi an te pwodui nan ministè w, kèlkeswa dega ènmi an te pwodui nan legliz ou, alelouya, m deklare dega sa yo repare. Mwen deklare yo repare. Mwen deklare yo repare. Mwen deklare dega sa yo repare. Alelouya. Mwen deklare dega sa yo repare. O non pwisan de Jezi, mwen deklare sou lavi w, anyen pa ka detwi w, anyen pa ka fini w, anyen pa ka, enben, pa kapab dejwe w, pa kapab dejwe pitit ou. Alelouya. Mwen deklare sou lavi w, lavi w p ap fini mal, lavi w p ap echwe. Mwen deklare l sou lavi w. Mwen deklare l sou lavi w. A midi sa, tout kò kay lakay ou kontwole. Mwen deklare fanmi ou pwoteje. Mwen deklare zòn ou pwoteje. Mwen deklare dans le nom de Jésus, zòn ou pwoteje. Zòn ou pwoteje. Mwen deklare pastè nou yo pwoteje. Mwen deklare fanmi yo pwoteje. Mwen deklare pitit pastè yo pwoteje. Mwen deklare pitit evanjelis yo pwoteje. Mwen deklare pitit dyak yo pwoteje. Mwen deklare pitit apot yo pwoteje. Mwen deklare, m deklare, enben pitit pwofèt yo pwoteje. Alelouya. Mwen deklare ministè yo pwoteje. Alelouya. Mwen deklare kèlkeswa ènmi, kèlkeswa baka, kèlkeswa lejyon k ap travay, enben pou kraze ministè w, dans le nom de Jésus, nou venk ènmi an. Alelouya. Mwen deklare a midi sa, mwen dezame tout ènmi, mwen dezame tout dyab, mwen dezame tout baka, mwen dezame, enben tout espri ki leve kont ou. Mwen dezame yo e m kòmande tout espri ajenou a midi sa, dans le nom de Jésus. Alelouya! Mwen deklare kèlkeswa pòt ki te fèmen sou lavi w, mwen deklare pòt benediksyon ouvè kounye a la. Au nom puissant de Jésus de Nazareth, mwen deklare ke w resevwa la gerizon kounye a la. Au nom puissant de Jésus, tout sòt de gerizon, gerizon nan nanm, gerizon nan lespri, gerizon nan kò fizik ou. Alelouya, mwen deklare w viv sante nan Bondye. Amèn. Gloire à Jésus. Mwen deklare pa gen mal pou nanm ou. Mwen deklare pa gen mal pou nanm ou. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Mwen deklare tout zam ki fòje sou lavi w, dans le nom de Jésus, mwen deklare yo san efè. Tout zam ki fòje sou lavi pitit ou, tout zam ki fòje sou zòn ou, mwen deklare yo san efè. Au nom puissant de Jésus, mwen deklare zòn ou kontwole par la main puissante de Dieu. Mwen deklare mezon lakay ou kontwole par la main puissante de Dieu. Mwen deklare fanmi ou pwoteje de loin et de près. Ke yo pwoteje, amèn, alelouya, par la main puissante de Dieu. Mwen deklare sou lavi ou, se pou pwojè ou yo reyalize, amèn. Mwen deklare sou lavi ou, se pou pwojè ou yo reyalize. Mwen deklare sou lavi ou, pwojè ou yo reyalize, reyalize. Mwen deklare sou lavi ou, tout sa, enben, ki te bloke wout la devan, mwen deklare wout la debleye, ba w pase, au nom de Jésus de Nazareth. Mwen deklare a midi sa, ou tèt ou p ap janm ke, ou anwo ou p ap janm anba, ou devan ou p ap janm dèyè. Mwen deklare sou lavi ou, puiske Jezi toujou anwo, ou toujou anwo. Puiske Jezi toujou tèt, ou toujou tèt. Puiske Jezi toujou devan, ou toujou devan. Alelouya. Au nom puissant de Jésus. Mwen deklare ou toujou devan. Mwen deklare sou lavi ou toujou tèt. Mwen deklare sou lavi ou toujou anwo. Alelouya. Mwen deklare la grâce de Dieu surabonder sou lavi nou. Mwen deklare la présence de Dieu. Amèn, alelouya. Abite nou. Rete nan vi nou. Rete nan fanmi nou. Rete nan fwaye nou. Alelouya. Mwen deklare sou lavi nou. Pou nou sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon. Pou timoun yo sèvi Bondye. Pou fanmi an sèvi Bondye. Pou pitit pastè yo sèvi Bondye. Pou pitit evanjelis yo sèvi Bondye. Pou pitit misyonè yo sèvi Bondye. M deklare sou fwaye n, sou lavi n, sou ministè nou. Se pou pitit nou sèvi Bondye. Se pou pitit misyonè yo sèvi Bondye. Se pou pitit dyak yo sèvi Bondye. Se pou pitit fanm de Dye, òm de Dye yo sèvi Bondye. Alelouya. Alelouya. Glwa a Jezi, amèn. Oh, rabakasou rebekaya masata. Oh, nomo robo soute. Iyamaka sata. Oh, sunamahe. Irabakata barama sheketeke. Oh, robotu yamaha sabayaka. Oh, alléluia. Amen. Oh, gloire à Jésus. Alléluia. Amen. Ke w viv la présence de Dieu. Amen. Ke w viv la présence de Dieu. Puisque nous sommes des enfants de Dieu. Puisque nous sommes des enfants de Dieu. Deklare nou viv nan sans Bondye. Deklare sou lavi nou mache nan sans Bondye. Grandi nan Bondye. Grandi nan Bondye. Ènmi sa k leve dèyè w ki enpeche w sèvi Bondye a. Mwen bloke l sou lavi w a midi sa. Se pou pran level nan Bondye. Se pou nou pran dimansyon nou nan Bondye. Amen. Antanke lidè de Dye, antanke fanm de Dye, òm de Dye, deklare sou lavi nou une vie de prière. Deklare sou lavi nou une vie de prière. Deklare sou lavi yon swaf adan, yon dezi adan sou lavi nou. Ya. Oh. Oh, Sentespri. Oh. Yes. Abayakata. Yes. Torobo, ye kabayakasita, yabakaka, sototo. Taraba, sekelelo, suye, sabayaka. Oh, vive la grâce de Dieu. Yeah. Oh. Oh. Vive la grâce de Dieu. Vive la grâce, vive la présence de Dieu. Alléluia. Alléluia. Une vie de prière. Deklare sou lavi nou yon vi de priyè pou sè Roger Benjamin, yon vi de priyè pou sè Maurice Delay, vi de priyè pou la famiy Salomon Willem, vi de priyè pou la sè Rosé Charlestin, une vie de prière pour la sœur Losna Bien-Aimée, la famille Emmanuela Alex, une vie de prière pour la sœur Astrid, une vie de prière pour la sœur Louis Eliodore, la sœur Judith Siméon. Une vie de prière pour chaque femme et homme de Dieu nan lè sa, nan minit sa. Alléluia. Yon dezi ardent. Gloire à Jésus. Amen. Une vie de prière. Gloire à Jésus. Deklare sou lavi ke anyen pa ka kenbe w. Ke anyen pa ka kenbe w. Une vie de prière sou lavi frè Jonathan Wanya. Deklare sou lavi, avans an plen dlo. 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 Au nom puissant de Jésus. Avans an plen dlo. Gloire à Jésus. Que Dieu fait de nous sa nou menm nou pa t janm espere. Ke Bondye pase avè nou. Ke Bondye fidèl mwen an travèse avè nou. Ke Bondye fè nou rete nan prezans li pou nou pa gen tan pou nou tande okenn lòt vwa ke la vwa de Dieu. Ke nou gen la crainte de Dieu menm jan pawòl la di. Au commencement, au commencement était la parole. Yes. Et la parole est Dieu. Gloire à Jésus. Amen. Amen. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ke pawòl Bondye primòdyal nan vi nou. Ke pawòl Bondye fè kous nan vi nou. Ke pawòl Bondye transande nou. Ke pawòl Bondye afranchi nou. Ke pawòl Bondye fè travay li nan nou. Ke pawòl Bondye, ebyen, brile, detwi, ebyen, tout sa ènmi an te depoze nan nanm nou. Amèn. Ke lè yo wè nou, yo wè imaj Kris nan vi nou, nan langaj nou, nan konpòteman nou, e nan menm zanmi n ap frekante. Amèn. Ke imaj Bondye abite nou. Ke imaj Kris la reflete nan lavi nou. Ke imaj Kris la reflete nan fwaye a. Ke imaj Kris la reflete nan lavi timoun yo. Puiske nou se anbasadè, enben, sur cette terre. Puiske nou se sèl. Amèn. Se pou nou bay gou. Puiske nou se limyè. Amèn. Se pou limyè la briye. Se pou sa k anndan l nan parèt. Se pou onksyon k anndan l nan, la grâce de Dieu k anndan l nan, se pou l manifeste. Se pou l parèt. E ke lemonn, enben, kapab wè nou se zafè Bondye. Nou se pitit Bondye. A midi sa, ke Bondye mete fòs nan feblès nou. Puiske pawòl la di, il donne la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Alelouya. Ke Bondye mete fòs nan feblès ou pou avanse. Zanmi m, zanmi YouTube mwen yo, ke Bondye mete fòs nan feblès nou pou nou kapab avanse plis ke davantaj dans le nom de Jésus. Pè, mèsi. Mèsi pou opòtinite, pou privilèj ke ou te ban nou, pou nou te kapab nan prezans ou. Mèsi, Papa, pou chak moun ke ou te rann dispoze e disponib pandan ke yo t ap veye moman de priyè la, ki se priyè midi. Ou te rann kè yo dispoze pou yo te kapab konekte yo ansanm avèk ou. Pè, pou yo te kapab, ebyen, vini enplore favè w, pou yo te kapab vini soumèt, ebyen, vi yo, nanm yo a ou menm. Seyè, mèsi, wi, paske w te dakò tande nou, ou te dakò resevwa nou nan prezans ou, alelouya. Glwa a Jezi. Mèsi pou byenneme frè nou Morose, ki pa janm fatige. Amèn. Yon enfatigab jèn kretyen ki dakò devwe l. Ebyen, Bondye damou m nan, ebyen, pou li kapab, ebyen, preche levanjil. Amèn. Glwa a Jezi. M ap mande w, Pè, ou kapab beni l, ou kapab jete gras ou nan lavi l. Pèmèt ke Bondye damou m nan, li kapab grandi nan prezans ou plis ke davantaj. Pèmèt ke Seyè, li va toujou gen menm dezi sa pou jiskaske ou va rele l. Pè, beni pastè nou yo. Beni chak, ebyen, Bondye damou, byenneme frè, sè nou yo, zanmi entènot nou yo ki t ap swiv nou. Ou va beni yo abondamman. Beni yo, beni pitit yo, beni fwaye yo, beni mari yo, beni madanm yo, beni tout sa ke yo pwokire, yo pwosede. Ebyen, Pè fidèl, m ap mande w va beni yo. Beni yo nan tout sa y ap fè. Beni yo, Pè, a tous égards. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Gade yo, sekirize yo, Papa. Kache yo nan triyo la. Papa, kenbe yo. Ebyen, Bondye fidèl mwen an, bare yo, Seyè, nan prezans ou, Pè. E n ap kontinye toujou di, ebyen, Pè damou, rann yo envizib, rann yo entouchab, rann yo enbatab, rann yo inatakab, rann yo envizib, rann yo enpèmeyab, rann yo enkontwolab, dans le nom puissant de Jésus de Nazareth. Beni rès jounen an pou yo, Papa, pou jiska sware a. Gade yo, Pè fidèl. Pèmèt ke le roi de gloire, yo kapab jwenn, ebyen, yon pen kotidyen pou yo kapab manje avèk fanmi yo, Seyè. Papa, m ap mande w va mete nan yo menm lajwa, mete souri yo anndan yo. Papa, dèfwa ènmi an itilize zam sa ki se tristès, ebyen pou l rann nou twouble, ebyen pou l mete Bondye fidèl mwen an, ebyen lapèn nan kè nou. Men ènmi an bliye konnen si w di soyez toujours joyeux. Ènmi an bliye konnen si se ou menm ki di, se ou menm ki bay lapè. Ou pa bay lapè menm jan lemonn bay li a. Se poutèt sa, Seyè, a midi sa, depoze lapè w nan fwaye chak moun, depoze lapè w nan mezon chak moun, depoze lapè w nan zòn yo, depoze lapè w nan vil la, depoze lapè w, Seyè, nan peyi a, depoze lapè w nan legliz yo, depoze lajwa w Nan nanm nou, amèn. Nan kè nou, alelouya. Nan lespri nou, glwa. O Seyè, mwen renmen w. Nou renmen w, Bondye. Paske lè nou nan prezans ou, nou santi n byen. Lè n nan prezans ou, Jezi, nou santi n byen. Amèn. Se tout tan nou. Nou santi n ta fè lakay ou. Nou santi nou pa te kapab deplase, kite w, dekonekte. Papa, sou YouTube la menm. Papa, avèk nou non. Amèn. Avèk nou non, Seyè. Beni chak zanmi m yo. Beni chak zanmi m yo. Beni chak legliz yo. Abondamman. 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 Gloire à Jésus. Que la pluie de l'arrière-saison, la pluie de la dernière saison, kapab surabonder sou vil la, sou peyi a, sou mezon nou, sou tout sa nou posede, sou pitit nou. Se pa sèlman pou moman sa, men pou tout tan e pou tout letènite a jamè o non de Jezi. Amèn. Bondye beni nou abondamman. Mwen remèsye nou, nou menm ki te dakò swiv nou sou YouTube la. Ke Bondye nan gras li, nan amou enfini, li kapab jete benediksyon l sou lavi nou. Kontinye jete rega favorab li sou vi nou. Ke Bondye pran swen nou. Ke Bondye pran swen fanmi nou. Nou ap toujou envite w pou pataje chanèl la ansanm avèk lòt yo. E konsa yo kapab abòne e yo kapab vini beni. Ebyen nan moman de priyè sa yo. Bondye beni w. Nou renmen w anpil nan Bondye. Toujou kite lespri w rete nan Bondye. Toujou gade konfyans ou nan Bondye. Paske Bondye w ap sèvi a, li p ap janm kabicha. Li pa janm dòmi. Bondye beni w abondamman. N ap tann ou demen si Dye le veut. Se te zanmi w, sè w, madan pastè Livano. Bondye beni w.